La, sa pral gen 2 mwa depi mwen te pote 2 galòn kamyon dlo pou nou. Wè, paske m pa ka moute non, paske devan m bòdè, tout se gratèl nèt. M pa jwenn, yo te konn vin ak ti klinik mobil la, yo pa vin avè l ankò. Mwen m mande, mwen menm sa m ap di, mwen menm mwen mande, m viktim 2 fwa, yo fè kadejak sou mwen pandan 2 fwa, yo fè 16 out 2023, yo fè 7 fevriye ki sot pase la pandan m sot pote kafou pou pitit mwen. Lè m rive pa dèyè simityè a nan ti tou a, 3 nèg antre m, yo antre m, yo konyen m. Mwen mande leta peyi a. Kòm se yo menm ki mèt peyi a, retire nou kote nou ye a, nou pa bezwen èd, nou pa bezwen sesi, nou pa bezwen sela, voye nou lakay nou, nou bezwen tounen lakay nou. Ki kote w te rete? M kouri Kafou fè savann, pi sa m al ret devan lopital kay granmwen, m rekouri ankò. Ou di yo fè kadejak sou ou 2 fwa? Wi, 2 fwa. M fè youn, lè m te rete savann sou sa, m te kouri. 16 out 2023, 17 pandan m pral pran bagay, 4 nèg pase sou mwen. 7 fevriye t sot pase la pandan m sot pot kòb bay pitit mwen Kafou, yo repran m ankò a 6 è di swa. Machin nan mete m premye avni, m ap pran wout lavil. Konbyen jèn gason ki te pase sou ou? Premye fwa e 4, dezyèm nan e 3. Èske w al lopital aprè? M t al lopital, m te fè swivi lopital pran men m, annapre, anojou la e jis yo k ap ban m medikaman. Kòman sa ye pou gratèl la ki? Li fò sou mwen anpil. E galon ki m oblije achte. Li prèske fini la. M mande pou yo te pote ti akwata pou pote ti kòmsi galon ki bagay pou gratèl la. Li fò timoun. Gen anpil moun k ap grate. N ap twalèt nan vye twalèt la. Mande Dye padon si bouda nou pa pouri. Se Bondye k ap gade nou. Twalèt la se vye dlo k te nan yon basen, vye dlo santi se avè l yo flòch. Sida, tibèkiloz, tout koko sida, koko pwatrinè, koko tout bagay chita sou bon koko. Nou san lè pou enfeksyon. Mwen mande mwen, sa m ap mande pou Leta ayisyen fè m tounen lakay mwen. Se vre n konnen se pa yon bagay ki fasil, men pou esplike kòmsi 2 fwa ou sibi kadejak, kòman w santi w? Kòman w jere sa? Kòman w jere emosyon w? Mwen menm m te konn toujou di konsa, gade moral la pa t bon men m te konn di m ap tiye tèt mwen akoz de doktè sikològ yo k ban m kouraj. Madi la m gen randevou jis pou m al nan sikològ. Pandan se tan sa rive m la, m pa jwenn okenn èd. Ou vin la w fè entèvyou, jounalis vin ou pale anyen serye. A 5 timoun, m oblije voye timoun mwen kay moun, gon ti fi gen 14 an. M mete l kay moun se imilyasyon m pa gen pou m bay chak jou. Ou pa gon nimewo telefòn si toutfwa yon moun ta. M gon nimewo telefòn, se 44 94 69 75. M mande pou yo rele m. 44 94 69 75. Non m se Toussaint Pascal. Toussaint Pascal? Wi. E si w ta voye yon mesaj bay otorite santral yo, kisa w ta di? Mwen mande Leta ayisyen pou met sekirite nan peyi a. Epi pou m tounen lakay mwen. Paske gen defwa mwen kote pou ye la, m pa gen kòb pou m voye bay timoun yo manje, m kriye. E anndan m poko fin bon pran isit pou m ta pede al konyen a vagabon pou m ta fè yon ti moune voye bay pitit mwen. Ou konn fè sa deja? An mesye, m pa pwostitiye kanpe sou twotwa, men depi w ap kondi, w ap sèvi ak konbyen gason, ou gen plizyè ti zanmi, sa sa ye? Kisa sa ye cheri? Nan moman la ou pa ka fonksyone akoz Anojou la m pa santi anndan m pèmèt m ta kòmsi al nan relasyon ak gason. Sou gwo medikaman m ye la jiske m ban medikaman. Èske maladi gal la tou ki koz ou pa al nan aktivite? Non, li menm se bò dèyè m a pati anba vant mwen. Mwen moutre nou, m pa ka bay manti men 4 je sou yo. Non, gen vi, e kretyèn ou ye tou? E kretyèn ou ye? M pa kretyèn non cheri, katolik mwen ye, m fè priyè pou Bondye ouvè pòt la pou mwen. 4 je sou yo. M gen randevou madi an m pa t ale, kounya demen madi an m pral nan randevou. Timoun, ou di ou gen 5 timoun? 5 timoun, 3 gason, 2 fi. Di yo gran timoun? 23 an, 20 an, 18 an, 14 an, 11 an. Kote papa yo? Ah, gen 2 papa yo mouri. Premye m pa ta papa l, gen lòt 2 yo m fè a pitit a 3 papa yo te gentan mouri depi anvan evènman. Kijan w pa ta papa l? Hein? Kijan w pa ta papa l? Kouman m pa papa? Se pa depi nèg la pa ka itil ou pa ka ret mouri anba l non. Aprè lòt papa de yo, kou kòmsi ta gen evènman yo mwen k manman mwen k papa. Chak pitit mwen yon kote w al jwenn yon kabrit, m al plane ka yon moun. Mwen se nan kan la ou fè ti dòmi? Wi, m fè 1 an kominikasyon, m fè 1 an fiksyèl wi. Fè 2 zan nan lari. Sa vle di bandi ap kouri dèyè w chak kote w pase? Bon m pa alabri la. M pa alabri, ou konnen tout bwa penn alabri. Nou pa alabri. Mwen m mande sa k ta vle ede m ede m mwen menm m pa gen m pa di m pa gen pwoblèm manje non sa k pi enpòtan pou mwen an mwen menm se retire kò m nan lari m pa santi m alèz. E m ap viv a pitit mwen chak pitit mwen yon kote. Kote w t ap viv Kafoufèy la se te kay ou oubyen kay Non, kay m te anfème. Bay kay fanmi m pran w lopital anfas lopital jeneral la. Bandi boule kay kouri pi rèd. Ou vle bay nimewo a? Nimewo a se 44 94 69 73. Ou konn chita pale ak timoun yo, esplike timoun yo kòmsi vi w, jan ki. Non, ban m di w, nan timoun yo, nan de timoun ki konnen sa rive, premye ti gason a, dezyèm ti gason an. Yo gen matirite yo menm? Wi, mwen esplike yo konprann. Paske lè m t ap esplike dènye ti fi a pou m esplike l, l ap. Yon dlo pou gratèl, yon dlo blanch, lè m pase l, tout dife leve sou kò l, li pa ka sipòte l ankò e m pa gen kòb pou m ta al nan lòt doktè. M ap mande pou yo vizite nou, pou doktè yo vizite nou. Nou gen enfeksyon la ki lage la, epidemi, enfeksyon, gratèl, bouton. Lè w vin la lèswa, lè kòlè san moun yo fin poze kouche la, pinèz ap mòde nou. Nou pa gen manje, nou pa gen dlo, nou pa gen lopital, men nou gen gratèl, nou gen pinèz k ap anmède nou la. Depi kilè nou remake epidemi sa a? Bon, epidemi sa a, nou remake l, nou ka pral nan 1 an la depi sa. Pase depi ane 2024, depi nou vin la, soti Kris Pierre Louis anba, bò lopital jeneral nou rive la. Bon, la anpwazonnen, m pa konn si se pinèz la k ban nou oubyen si se dlo n ap sèvi, e n ap mal manje. Mizè fè moun yo, si yon bagay nan men nou n ap manje l tonbe, oblije pran l, paske w pa gen kote pou al mande. Pou yo pa vle ban nou travay. M al don travay jis Kanapevè men bwa kale m manke pran. Paske yo di se madanm chimè ki soti jis anba mwen ye, mwen vin pran enfòmasyon nan zòn nan. Se paske m se te yon ti machann a bout ti vè ki sot depi nan senkyèm, k ap pwonmennen. Lè m rive bò Digicel m konn vire sou anlè, m pa konn si e pako oubyen si e tijo. Kounye a la menm lè m ap pale, m ap pale, yo di m pa tounen nan zòn sa ankò e sa m al dèyè travay, lè m ap chita la pitit mwen bezwen manje m pa genyen, m bezwen dlo, si m pran 3 vwayaj dlo la pou moun, li ban m 15 dola li pa ka fè anyen pou mwen. Kijan w fè rekonèt se epidemi gaz ou genyen? Non, m rekonèt sa paske m pa t genyen l. M vin la menm tès sida m al fè, m fè l la, yo fè l nan bouch pou mwen, m di l gèlè pa bon. E sa pou yo pike sanm, m ale nan Jesko m al bay pike, m di pètèt se kay maladi sida m genyen. Non, lè m rive m pa gen sida. M te fè l. Pale nou de epidemi gaz la non, kòman l ye? Epidemi gaz la vle di lè w gen gratèl sou kò w la. Gratèl sa, depi lapremidi ou wè la, tout tete m yo te gen yon pakèt maleng ladan l. Se paske m la, m se gason m ye, m pa ka ban nou wè. Tout sa yo, m te gen yon pakèt ma bouton ladan yo paske lè m grate twòp, li cho, l fè san. Do m, depi lè kon bò sizè la, m ta yon gwòs nan men m ap foubi. M ba l sitwon, m te menm di e nan poud m pran atè a la, gen lè m ap dòmi atè anba galeri a, kèk moun simen yon bagay sou mwen. Men m wè se pa poud li ye, fò m ta mouri lè konsa oubyen fò m ta al yon lòt kote. Men, n ap sèvi nan dlo yo pote a, nou pa gen klowòks. Lè yo vin bay yon klowòks la, prezidan an bay tout moun klowòks pou yo sèvi, pou nou mete kote n ap sèvi yo. Men lè yo bay yon sèl fwa, yo pa bay li ankò. Li menm a fòs pa l, biznis li, tout bagay li kraze, li pa ka al achte l ban nou e li pa gen lajan. Men si yo te pase ba li detanzantan, nou t ap jwenn li, paske lè yo pote l la, li pa sere l, li pa vann li, li bay tout pèp la. Nou moute la, li ban nou fab, li ban nou savon, li ban nou klowòks, li di menm douch la, lè nou pral sèvi, fè dlo klowòks pou nou siye. Kòman nou jere sa an atandan, piske nou di ke yo pa pase vizite nou, menm klinik mobil yo pa òganize pou nou ankò nan kan an? Nou jere sa kòmsi m sot deyò a la, m wè yon machann manje ap travay, kote m ye la, m ap foubi chodyè a yon machann la. Se di m di mèt tire ban m pale anvan. M wè l ap travay la, m ba l kout men, m al nan dlo pou l lè l vin l ban m yon bagay, m pase yon kote m pran 10 dola klowòks. Si w ta gen yon mesaj ou t ap voye bay Leta, kisa l t ap ye? Mesaj m t ap voye bay Leta, nan biwo kominikasyon, ministè kominikasyon ap soufri. Gouvènman, prezidan nou gen la, prezidan kan nou gen k ap jere nou an, l te ka jere nou. Pase lè w rete pou wè, m gen 4 pitit la, m konn anba galeri a, m pa ka ba yo anyen. Li pase devan machann sa, m pa ka di w si e kredi, si e lajan nan men. Li leve konbyen bagay bonbon, l separe bay timoun yo, l pase la, l pran diri l ba yo. Men si l te gen nan men nou, l t ap ede nou. M mande Leta pou pase nan kominikasyon, pou l chache wè avèk esans lan, avèk prezidan kan, moun k ap dirije nou an, pou l mete nan men yo, pou yo ede nou, pou yo pase resanse nou, pou nou sispann al pran 50 goud nan men vakabon, paske pa planin yo pa egziste vre. Peyi a tèlman frajil. Lè nou, jèn fanm yo ap plede fè pitit nan peyi a, e pwoblèm, e ti pitit malerèz sa yo, demen si Dye vle k ap bay pwoblèm nan peyi a. Pou yo pase resanse nou, pou yo wè si se nan peyi nou yo ka voye nou. Sispann mande, sispann mache. Pran 50 goud nan men vakabon, pote bagay bay. moun k ap dirije nou an pou li ban nou, pou nou trete dlo yo ak maladi yo. Doktè yo voye yo pou nou silvouplè. Mèsi. Dlo pou nou sèvi voye pou nou silvouplè. Dakò, mèsi. Gen de y ap pran dlo pandan m al achte dlo, m pa di bagay sa, mwen se dlo avèk dlo a, fò m aplike m grate menm. Men pitit mwen tou, lè m te lakay lè l te lakay li, li pa t konsa, pandan l vin al benyen avèk dlo a. Men fò m bay gen pou m al lopital, m pa ka manje avè yo. Lè aswè e la m nan lakò m ba li pou m dòmi avè yo. Menm manje m pa ka manje avè yo. Yo pa al lekòl. Yo pa al lekòl, m gen 4 timoun san papa nou. Depi kilè nou dekouvri maladi gal sa nan espas la? Maladi gal sa wi. Wi, aprè pandan m al fè dlo a. M benyen avè l, 88 an, kal la te sou li. Kal la te mete nan tout bouch li. E ti konprime avòs li te konn ba li, avè ti bagay m te konn achte nan famasi a, se pa te konn bay lopital la. Kiyès ki ban nou dlo sa? Dlo sa, kiyès ki ban nou dlo sa? Pa dèyè, pa dèyè, bò Chekina. Dlo a pa bon. Kòman w santi w? Kòman w santi w? Kòman w santi w avèk maladi sa? Lè aswè l ap grate m tout kò m. Depi solèy la cho tout kò m pike m. Tout kò m pike m l ap grate m. Pa gen okenn otorite sanitè ki pase wè nou la? Non. Aprè men w ki gen mak sa yo ladan, ki lòt kote ankò? Tout kò gen gratèl? Avèk men li, maladi men li, maladi li menm. Maladi li pòs gaz li. E lè li rete fè m mal. E pafwa la, aprè la li rete fè m mal, menm leve m pa ka leve. E m pa gen kòb pou m al lopital, m pa gen kòb pou m achte medikaman, m pa gen kòb pou anyen. E m gen 4 timoun san papa nan men. M pa ka ba yo manje. E lè yo vin bay ti grenn manje nan kò m, al dèyè ti manje a timoun yo. Avèk ti dlo, al dèyè ti manje a timoun yo avèk ti dlo pou m ka ba yo. Menm anyen m pa gen. Lè m te lakay mwen, m te gen komès, m te gen tout bagay pou mwen la. M te wa Bondye, kay mwen boule, m pa gen komès, m pa.